Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade, tande videyo sa. Yon sèl fason ou kapab sipòte nou, se klike sou bouton like la pou like, abòne, aktive ti klòch ou pou YouTube ka voye tout notifikasyon nou yo pou ou. Gen yon videyo ki chape, ki tonbe sou entènèt la, kote ke yon ti dam te nan yon kwen, li t ap degaje l ak yon zanmi l sou yon chèz. Ti dam nan temwanye, l ap mande yon konsèy. Li di li te sòti ak zanmi an, mennaj li pa konnen, zanmi an pa t menm bo mennaj li, li te rantre yon kote l al degaje ak zanmi an, li panse l te an sekirite, poutan li pa t janm an sekirite. Ann tande ti dam nan k ap temwanye kòman bagay la te pase pou li, kòman l santi l nan moman. Darline, kòman w ye pitit? E bon m di w, wè sa k rive m la, m sezi. E m al fè yon bagay avèk yon lòt moun. M panse pa t ap gen moun ki t ap wè m. Tèlman etone, lè m gade m wè bagay la gaye sou Facebook, tout moun ap gade m. San ke mennaj mwen pa t konnen. M tèlman etone, m pa konn kòman m pral ka gade zanmi m yo ki te konnen te gen yon sèl moun mwen te renmen ansanm avè l. Pou yo wè m vin ansanm avèk yon lòt moun, m pa konn kòman m pral kanpe, ak ki vizaj m pral kanpe pou moun ap gade m. M vrèman etone. Tèlman sezi. M pa panse se yon bon zanmi non ki te ka fè m yon bagay konsa. Paske nan lye kote m t al fè l la, m pa t envite kenn zanmi m. Se sèlman mwen menm ansanm avèk moun nan ki t al fè sa. M pa t panse gen yon lòt moun ki t ap gade m. Epoutan, gen yon moun ke mwen pa wè ki fè sa, ki pibliye l sou rezo sosyo yo. E kondisip mwen yo, elèv lekòl mwen yo. Ooh! Jezi! Kòman m pral fè? Kòman m pral mache? Ooh, Darline, ede m non. Ban m yon konsèy, ban m yon ide pou m wè kòman m ka rete lib. Paske lespri m vrèman pa anpè. E m pa santi m alèz ditou. M pa t panse yon zanmi m te ka fè m yon bagay konsa. M pa janm panse se mwen sa ta rive. So, mwen gen yon zanmi m, men li pa vrèman mennaj mwen. N arive al fè bagay la, epi poutan te gen yon lòt moun ki t ap swiv nou, ki t ap gade nou poutan. Nou pa t janm wè sa. Ok, paske se te yon bagay sekrè ke n t al fè. Kidonk, m pa konnen moun nan. Men moun nan arive fè foto m. Li pran vizaj mwen, li fè foto m, li pibliye sou rezo sosyo yo. Sa tèlman fè m mal. M pa wè kòman m pral viv, m pa wè kòman m pral mache. Ok? Pou zanmi m yo, elèv lekòl parèy mwen yo, paske majorite nan yo te konn vrèman mennaj mwen. Wouch, m pa santi m alèz ditou. Kòman m pral kanpe devan yo pou y ap gade m. E sitou, ou konnen Ayisyen kiyès yo ye. Jan yo pral gade m, kòman yo pral pale sou mwen, kòman yo pral tchip sou mwen. Yo pral pran m pou move moun. M pa wè kòman m pral mache. Ban m yon konsèy, paske m pa santi m byen ditou. M pa santi m byen, men kòm m konnen gen Ayisyen, sa ap pase byen vit, men kanmenm, sa tèlman domine m, m pa wè kòman m pral viv. M pa wè. Ban m yon konsèy, paske m pa byen ditou. M pa byen. Paske zantray mwen ap manje m. M pa wè ak ki vizaj ke m pral mache, m pa wè ak ki vizaj ke m pral rele zanmi m. E sitou genyen k ap chache kontak mwen pou yo mande èske se mwen menm yo wè a, èske se vizaj mwen, èske se mwen tout bon, èske se pa yon fotokopi tèt mwen. Paske yo pa ta janm panse se mwen menm ki ta fè yon bagay konsa. Ban m yon konsèy, di m sa pou m fè, paske sa ban m pwoblèm anpil. Li ban m pwoblèm. Sa pèmèt m pa ka etidye, m pa ka manje, M pa ka fè anyen. Di m sa pou m fè paske m santi m ap depafini. M santi m ap depafini. Di m sa pou m fè, Darline. Paske se sèl ou menm ki ka konseye m. E se sèl ou menm ke mwen fè konfyans. Ki ka ban m yon konsèy. Di m sa pou m fè. Paske sa ban m. Bon, mezanmi, bagay la li menm se konsa l te pase. Ou menm ki gen yon konsèy, n ap tann ou nan espas kòmantè a. Pote yon konsèy pou li, ou menm ki se fanm. Bon, mwen menm konsèy m te kapab pote pou li, sa a sèvi l kòm yon leson. Jous la mouri, m pa kwè l ap janm fè yon bagay konsa. Lè ou gen mennaj ou, ou sipoze respekte mennaj ou.